Nan de twa ane ki sot pase yo, si ou se yon moun ki t ap envesti nan stock, byen si ou sot byen pase, sitou si ou te envesti nan cryptocurrency, tankou Bitcoin, tankou Doge, etc., ou sot byen pase. Men pa twò lontan, Tonton Sam pral mande w kote pa m nan fòm tax. Ok? Li pral mande w kote pa m, pa twò lontan. Ok? So, nan videyo sa, m ap pataje kijan ou kapab kalkile ki valè tax ou ta dwe peye sou pwofi ke w ap fè nan stock sa yo. Epi tou, m pral eksplike w tou kijan ou kapab peye mwens tax oubyen ou gen dwa pa peye tax menm legalman. Ok? So, ann ale! Tout zanmi fanmi yo, byenveni nan Mindset Gene, kote ke nan chanèl sa, m ap pataje enfòmasyon sou biznis, sou finans e sou edikasyon. Si se premye fwa w pase nan chanèl la, nou di w yon welcome spesyal e ou kapab subscribe depi kounya la pou fè pati kominote sa ke n ap bati an. E si w abitye a chanèl la, ou deja konn sa pou fè, ban m yon ti like pou sipòte travay la, ok. Lè konsa YouTube kounya la ap mete videyo sa yo devan plis moun pou kominote a kapab grandi. Mèsi davans. So yon bagay m ap mansyone, nou ka wè m parèt kòmsi tankou se yon moun ki swe nan videyo a, but an reyalite se pa vrèman swe m swe malgre li fè yon ti chalè vrèman, men se yon bagay m oblije flite sou kò m paske kote m rete a la plen anpil gwo towo marengwen. So m oblije flite sa sou kò m jis pou m gen chans pou m rikòde videyo, paske towo sa yo pa t ap ban m chans pou m rikòde videyo a. So jeneralman, lè ou envesti nan stock oubyen nan nenpòt envestisman ke ou fè, pwofi ou fè an, nòmalman ou dwe peye tax sou pwofi sa. Ok? So tax ou pral peye sou stock, pa egzanp, n ap fokis sou stock nan videyo sa. So tax ou gen pou peye, se lè ou deside vann stock sa, epi ou deside pran lajan back oubyen ou pran pwofi sa. Kounye a la, le moman ou vann stock lan, ou gen lajan sa nan men, then lè w file tax ou, ou dwe peye tax sou stock sa, ki sou pwofi ke ou fè a. Ok? So lè m di sou pwofi ou fè a, sa vle di, pa egzanp, si w te achte yon stock pou 1000 dola, e ou vann li a 1500 dola, then ou gen pou peye tax sou 500 dola pwofi sa ou fè a. Pwofi ou fè sou stock sa, li rele capital gains. Ok? So capital gains an, se pwofi ou fè sou stock la. Sa vle di, yo gade lajan sa ki antre an, diferan de income ou antre lè w ap travay. Paycheck ke ou fè nan travay lan. Li diferan de sa. Se sa k fè yo trete ki kantite tax ou peye diferan. Sa vle di, nòmalman, nan chèk w ap antre nan travay ou, w ap peye plis tax sou li. Ok, konpare avèk sa nou rele capital gain lan, sa vle di pwofi ou fè nan stock lan, w ap peye mwens tax sou li. Kijan ou detèmine ki valè tax ou pral peye? Ok, li depan de plizyè bagay. Premyèman, li depan de ki valè pwofi ou fè sou stock sa. Ok, so dezyèm bagay, li depan de total income ke ou fè pou ane a. Sa vle di ki valè ou fè, ki valè lajan ou antre pou ane a. Ok, li depan tou de ki state w ap viv. Pa egzanp, si w ap viv nan Florida, ou deja konnen Florida pa gen okenn state tax pou peye. Konsa tou, si w ap viv nan California, California gen state tax ke ou pral peye an plis. Ok, e lòt bagay tou, li depan de ki valè tan ou te fè avèk stock sa. Ok, ban m fè yon ti poz. So, valè tan, nou gen sa nou rele long term gain epi short term gain. Ok, long term gain lan, se lè ou te genyen stock sa, ou te kenbe stock sa pou plis ke 1 an. Ok, short term lan, and obviously, se si ou te kenbe, ou pa kenbe stock sa pou omwen 1 an. Diferans ki gen ant short term gain avèk long term gain lan, sa vle di, lè ou sanse fè sa nou rele short term gain lan, kidonk ou gen stock sa pou mwens ke 1 an, sa vle di ou pral peye menm kantite tax ou peye sou paycheck ke lè w ap touche nan travay ou. Ok? So, lè w gen long term gain lan kounye a la, ou pral peye mwens tax, tipikman, de sa ke w ap peye sou income ou. Men avan m kontinye, ban m yon ti like nan videyo a pou sipòte chanèl la. Reyalite a, si w ap trade stock, sa vle di ou konnen gen nan stock ke ou achte ki ap byen pase, konsa tou ou genyen ke ou achte ki ap mal pase. Ok? So, lè sa fèt, pa egzanp, si n ta gen yon stock, ou achte l pou 1000 dola, epi kounye a la, stock la vin moute 1500 dola. Sa vle di ou fè 500 dola pwofi. Konsa tou, si w gen yon lòt dezyèm stock kounye a la, ou t achte pou 1000 dola tou, ki ap mal pase kote ke li vin desann a 500 dola. Sa vle di ou pèdi 500 dola. Kounye a la, lè ou sanse vann toulede stock sa yo, ok, sa vle di kounye a la, your net profit is zero. Sa vle di ou ganye 500 dola, ou pèdi 500 dola. Sa vle di ou pa fè okenn lajan nan yon sans. Sa vle di menm lajan ou te kòmanse a, se menm lajan sa te rete. Lè w fè sa, kounye a la, obviously, ou pa gen okenn pwofi pou al peye taks sou li. Sa, se yon fòmil ki rele tax loss harvesting. Ok? Se yon sistèm ke, jan m di, anpil moun rich, anpil moun ki gen eksperyans nan stock itilize pou yo pa, oubyen pou peye mwens tax as possible. Vann yon stock k ap byen pase, epi sa k pa byen pase a, ou vann li tou lè konsa pou di gouvènman, hey, m pèdi lajan la, m fè lajan la. So, jeneralman, m pa vrèman fè lajan paske m balanse. Ok? So, se sa yo itilize. Ann di, pa egzanp, si n gen de menm stock sa yo, kote yonn ap byen pase, lòt la ap mal pase, kounye a la, ou ta renmen vann toulede, men ou renmen sa k ap mal pase a paske ou gen espwa nan fiti ke li pral byen pase tou. Men pou kounye a la, ou ta renmen pou vann toulede jis pou ankò peye mwens taks. Ok? Men ki jan ou kapab fè sa. So, si w vann toulede stock yo kounye a la, epi tou, ou kapab vin achte menm stock sa k ap mal pase a, ou kapab deside achte l nan fiti. Sèl kondisyon ki genyen, fòk ou tann 30 jou avan ou kapab reachte stock sa. Si w achte l avan 30 jou an, li pa sanse kontwole kòm yon pèd. Ok? Sa rele wash sale. Ok? Sa vle di ou pa vrèman fè yon pèd paske w achte stock la la menm. Ok? So, se sèl kondisyon sa gouvènman genyen. Sa vle di si kounye a la, ou menm ou vann stock sa, ou rete tann 30 jou, apre sa ou reachte stock la, kidonk, you get the benefit of both sides. So, an rezime, ou kapab redwi tax w ap peye oubyen ou kapab elimine tax w ap peye by selling stock ki ap mal pase when you want to cash out nan stock ki ap byen pase. Ok? Lè konsa, pou yo balanse, w ap peye mwens tax an jeneral. So, sa se yon fòmil ou kapab itilize. Yon lòt bagay nan sa tou, si kounye a la ou envesti nan stock ki peye dividend, ok? Sa vle di lè konpayi an fè pwofi, li divize pwofi sa avèk moun ki genyen stock nan konpayi an, ok? Ou dwe tax sou dividend ke ou fè pou ane an, ok? Menm si dividend sa, oubyen menm si lajan sa reenvesti nan stock la ankò, men ou still dwe peye tax sou li, ok? So, konpayi sa ta sipoze voye yon fòm ba ou ki rele 1099, kounye a la pou file tax, ok? Pou file tax ansanm avèk fòm sa. Paske fò w peye tax sou dividend ke ou fè a. Ok? So, lè li vini, si dividend sa reenvesti ankò, ok, malgre ou peye tax kounye a la, sa vle di nan fiti an kounye a la, ou pa pral peye tax. Nan videyo sa, m te jis vle pataje kijan pou peye tax sou pwofi ke ou fè nan stock. Ok? Paske m pa vle pou tonton Sam al poze w kesyon later on paske ou pa t peye tax, paske vrèman, l ap fè w peye a lot more than ou ta sipoze peye si ou fè erè, ou pa peye tax lan lè ou ta sipoze peye l. Se sa fè m pataje enfòmasyon sa paske m konnen gen anpil moun k ap swiv chanèl la ki te kòmanse resaman nan envesti nan stock. So, fèt si nou peye tax nou, ok? Itilize fason sa m bay nan videyo a pou redwi valè nou ta dwe peye an, but fèt si ou peye tax paske, trust me, ou pa vle deal ak tonton Sam. Ok? So, mèsi dèske w pran tan pou gade videyo sa. M swete w te jwenn yon bagay nan videyo sa ki ede w. Si toutfwa sa te fèt, ou kapab subscribe nan chanèl la si w poko fè sa, pou fè pati kominote sa ke n ap bati an. Ok? E ou kapab hit the bell notification pou lè nou poste pou kapab jwenn li. E ou menm si w abitye a chanèl la tou, ban m yon ti like, ban m yon ti comment, fè m konnen sa w panse de videyo a. Ok? Pataje eksperyans pa w tou anba nan comment lan. M ap apresye sa. Ok? Mèsi, mèsi, mèsi.